Bonjou oubyen bonswa. Jodi a nou pote yon trètman pou ou pou n pale w de yon trètman ki rele trètman pou kis nan ovè. Trètman natirèl pou ede w ak kis nan ovè. Maladi kis nan ovè, sa tout fanm dwe konnen. M ap mande w pou kapab pataje videyo sa pou plis moun kapab jwenn videyo sa. Petèt ou gen yon lòt fi k ap soufri maladi sa, kis nan ovè a. Jodi a nou pral di w kisa li ye dabò. E nou pral di w konbyen tip de kis ki genyen. Sa se yon move diskou nou souvan genyen lè nou tande nou gen kis nan ovè. Men èske w konnen kisa kis nan ovè a ye? Si w poko konnen l, genyen kèk siy ak sentòm ki ka fè ou panse se yon kis. Nou pral fè yon ti pale de kis nan ovè jodi a. Gen de kalite kis. Kis fonksyonèl. E n ap di w kisa kis fonksyonèl la ye. Li frape anpil jenn fi, yo rele li kis likidyen, nou jwenn yo kay jèn fi ki gen laj pou fè pitit. Li parèt lè w ovile, li disparèt lè règ la vini. Se lè ovè ou pa fonksyone byen nan ovilasyon w, folikis la pa eklate epi ovil yo ret nan yon ti pòch sou ovè ou. Chak mwa, l ap akimile ovil epi l ap gwosi. Pou l trete, fòk doktè a ba w medikaman pou kanpe ovilasyon an. Si l pa trete, li ka vin tounen timè. Ebyen, si l pa trete, nou di w li kapab vin tounen timè, ebyen nou pral di w ki remèd. Dayè, sa w ap gade la a, ou kapab fè trètman sa a, nou pral di w ki trètman pou w fè e n ap di w ki siy ki ka pèmèt ou wè ke ou fè l. Epi gen yon lòt kis ankò ki rele kis òganik. Ou jwenn li kay granmoun. Li vrèman di. E se yo ki timè. Yo rele yo beniy, malign, ki vin kansè pi devan. Li difisil pou detekte yon kis bonè, paske lè w fèk genyen l, li pa bay ni siy, ni sentòm. Ou pa santi yo, yo pa fè w mal. Men lè y ap evolye, gen kèk siy ak sentòm ki ka pèmèt ou detekte yo. Dayè, nou pral di w kèk siy ak sentòm ki ka pèmèt ou konnen ke ou fè kis. Premyèman, doulè nan vant, sitou anba ti vant. Ou ka santi l de bò vant ou si se nan tou de ovè a ou genyen kis la. Men, doulè a kapab se yon lòt bagay, petèt yon enfeksyon ki fè doulè a, men nou di w konsa, doulè a kapab anba ti vant ou. Sa se yon siy ke ou fè kis nan ovè. San an pa vini anpil fwa nan mwa a. Se pa règ ou ki pa vini lè konsa, li pa anpil anpil pa dire, ti tak ti tak san se pa jou règ ou. Ou santi anba ti vant ou ap tonbe oubyen anba vant ou lou. Sa se yon lòt siy ankò ki kapab fè w konprann ke ou fè kis nan ovè. Ou ka santi yon bagay k ap kouri nan vant ou oubyen anba vant ou, gen fi ki konn panse se timoun k ap sote nan vant yo. Men se pa timoun k ap sote nan vant ou, men sa a se yon siy ke ou fè kis nan ovè. Li konn fè règ ou vini fò epi anpil. Konsa gen fi ki konn pa janm wè règ yo. Ebyen, n ap tou pwofite di w, si w pa janm wè règ ou, kisa w ap fè? W ap pran yon plant ke yo rele la boule de mars, w ap mete 3 ti mak bouyi, apre sa w ap bwè l, règ la ap vini. Sa se pou fè règ la vini, men e si règ la ap koule anpil, dayè nou konnen règ la koule 2 oubyen 3 jou. Si règ la koule plis, w ap konsome vitamin K, w ap manje tout fwi ki gen vitamin K, epi tou ou ka achte yon vitamin K pou kapab bwè. Doulè lè w gen règ, sitou lè kis yo pouse anpil epi plizyè kote. Ovè polikistik la, se li menm ki pral fè l fè w mal. Pwoblèm fè pitit, sa se li ki souvan rive. Sik manstriyèl moun sa yo long anpil, yo ka wè l mwa sa epi lòt mwa yo pa wè l, oubyen wè règ yo sou plizyè jou, chak 40 a 50 jou, elatriye. Sa vle di règ la li menm li deregle. Ou kapab toujou wè tou ou fatige, anpil bouton nan figi w, pwoblèm pipi, doulè nan ba do w, doulè lè w ap fè yon egzèsis fizik oubyen lè w ap fè bagay gen apeti, kè plen. Lè w manje, li fè w anvi vomi. Sa petèt se yon kis nan ovè ki fè w konsa. Gen moun li fè vin gwo tou. Imajine w, ou wè w ap gwo. Petèt se yon kis nan ovè ki fè w ap gwo a. Ou dwe chèche trètman pou sa. Ki medikaman ou pral itilize oubyen èske se fèy ou pral itilize? Ebyen, n ap vin avèk kèk bagay natirèl pou ou pou kapab itilize. Men sa w ap fè. Pou kapab trete maladi sa a ki se kis nan ovè, w ap bezwen sa ki rele siwo kann brile oubyen melas a, se konsa mwen konnen l, oke. W ap bezwen sa nou rele bètrav la, w ap bezwen kawòt, tande byen, tout sa w ap bezwen yo. W ap bezwen yon plant ki rele pichpen, w ap bezwen kèk rasin nan plant sa a. Kounye a, ou pral blende kawòt la ansanm avèk bètrav la. Lè w fin blende yo, w ap koule l, apre sa w ap pran likid la, w ap bouyi yon ti kal nan pichpen an, epi w ap mete l ansanm avèk siwo myèl, w ap mete melas la ladan l. Lè w fin mete l, apre sa w ap konsome de twa kiyè chak maten, epi konsa konsa w ap wè kis nan ovè a li menm li fonn. Lòt bagay ou kapab fè ankò, pichpen an li menm li bon anpil. Ou kapab mete l bouyi pou w konsome l pandan tout jounen an, lè sa kis la ap fonn. Babay, mèsi, a la pwochèn. Mèsi paske w te gade tout videyo a, m ap mande w pou w kapab pataje videyo a.